Mezanmi bonswa. Mesaj sa m vin pataje avè nou an, se pa yon blag, ni se pa yon istwa tou. Ebyen, se yon ti pitit ki dòmi ki fè yon revelasyon. Nan revelasyon an, Bondye vin di l, maladi a poko Ayiti. Ebyen, li prale nan Jenèz, l ap ouvè Bib li nan Jenèz, l ap jwenn yon ti pye cheve. L ap pran l, l ap bouri l, l ap bay tout moun lakay li bwè kont maladi sa. Ebyen, tout moun ki fè, ki ouvè Bib yo deja, yo jwenn ti pye cheve a. Ebyen, mwen menm k al ouvè Bib pa m, m ale nan Jenèz, jan n ap gade ansanm avè m lan la, nan Jenèz la, nan Jenèz 24, w ap wè ti pye cheve m ap montre nou an. Ebyen, tout moun ki gen Bib, ouvè Bib nou nan Jenèz. M pa di l fòseman nan Jenèz 24, men pase Bib ou de paj an paj, tcheke pou wè si w jwenn ti pye cheve sa. Li vrèman piti. Oke, li vrèman piti. W ap pran l pou bouyi l. Bay tout moun nan kay la bwè. Mwen menm, mwen gentan fè pa m nan, mwen jwenn li. Se bouyi m pral bouyi l la. Ebyen, menm si w pa ta jwenn li nan Jenèz 24, pase Bib la de paj an paj de Jenèz pou w ka jwenn ti pye cheve pa w la. Mezanmi, fè l pase pou mwen, paske se pa yon jwèt, oke.